rele pèsekisyon politik. Pèsekisyon politik kòman? Magalie se yon fanm politik. Kisa bagay la ye? Maten an, m te nan wout pou m vin nan biwo. Men se pandan gadyen lakay mwen rele m di m genyen moun ki vin kote m ki t ap rele m yo pa ka jwenn mwen, yo mande lakay mwen, yo jwenn lakay mwen, ki di ke madanm Magalie Habitant di yo arete l pandan l soti lakay li, l ap desann Petyonvil, li gen yon Prado nwa ki rete l, ki di l li sou arestasyon, e se konsa, se yon medikaman li ta pral achte pou manman l ki malad, epi depi lè sa, depi minit ke yo di m sa, n ap fè dè demach, nou rive nan dcpj, yo di Magalie Habitant pa la, e pandansetan machin ke l te ladann nan, machin nan andedan dcpj. Andedan dcpj, men dcpj te di pa t la, e polisye ki te di nou sa, m pa bay, m pa jije yo paske yo gen dwa pa konnen, paske se kabinè avoka k pale a pale, se kabinè fò l nan selil la pou kabinè a okouran de moun ki nan selil. Yo pa ba w koz arestasyon an, motif? Koz la li, tout moun konnen l. Repiblik konnen l, nasyonal kòm entènasyonal konnen l, se sa yo rele pèsekisyon politik. Pèsekisyon politik kòman? Magalie se yon fanm politik. Magalie se moun ki sonje yo manke asasine l Petyonvil pandan li menm li t ap goumen kont Ariel. Magalie Habitant se yon moun ki di non, peyi l la pa genyen fòmil pou yo te bay 9 prezidan. Konsèy 9 prezidan, Magalie di non. Magalie se yon moun ki riske vi l, li di moun nan geto yo pa ka rete konsa. Magalie se moun ki pa sansibilite de kè, li te menm lwe machin, prete machin sou demand ansyen minis ki te pase a pou l eseye netwaye kote moun nan geto yo ap viv. E se trè malere peyi sa, yo pa dakò moun k ap pale, e moun k ap pale yo, yo toujou gen de menas sou do yo. E se sa k fè maten an, mwen m pa pral di arestasyon. Men mesye yo lakay Magalie la, aktyèlman kote m ap pale avè nou an la. Lè w di mesye, ki mesye? Mesye polisye yo, e dcpj, yo pran jij de pè, men m pa konn si se yon pèkizisyon. Li pa pèkizisyon. Lalwa di kòman pèkizisyon fèt. M pa konn, m pa konn fouy la ki sa l vle di tou. Men li pa pèkizisyon. Pèkizisyon gen lè nòm a respekte. Se jij denstriksyon senpleman ki ka òdone yon pèkizisyon de konsè avèk le komisè di gouvèneman. Men sa k ap pase la, fò m di w avèk senserite, nou pa konnen l e pèsekisyon sa li rive lwen, paske Magalie li menm li te pale avèk yon jèn gason, yon vanyan gason militan ki yo asasine sou wout Dèlma, ke l te di ke l genyen yon CPT ki te voye l al chita avèk Viv Ansanm. E l te gentan chita avèk 3 nèg Viv Ansanm. E sa rive ke yo asasine l pou bouch li, paske l te di nèg CPT a li p ap kontinye fè djòb sa. E m panse ke, e m panse ke Magalie fè sa lalwa di l fè, li pote plent. Li pote plent, e menm dwa imen ki genyen an, genyen nan peyi a, moun k ap defann dwa moun, nou avize yo e nou pote plent tou. Nou te gen yon pwoblèm nan OPC, se sèl lèt OPC a m poko voye ale, men l la. E nou mande dcpj an swa, le directeur de la police, nou mande w, gen de bagay ou rantre ladan l, ou p ap ka sòti ladan l demen, paske w gen pou parèt devan lajistis trè pwochènman.